Pale frèt ou di mwen. Jodi ki jou cheri? Jodi dimanch bè. Jodi dimanch. Ou chita nan kay la konsa, nou pap fè yon ti sòti menm? Non cheri, nou pap sòti non. Sa k fè sa? Yon zanmi m k ap vin kote m la, m pap sòti jodi a mwen. Yon zanmi? Kòman zanmi? Zanmi fi oubyen zanmi gason? Zanmi fi cheri, oh! Anben, kòm ou di ou pap sòti, ou pa twò alèz, m ap rive kay zanmi m yo la wi. Ya dakò bebe. Woy! Sa se ou sa ka soti a, ki kote ou gentan rive la? Non, m pa tèlman al twò lwen, m te di w yon zanmi m. Wi, ou te di m yon. Epi m jis mete l deyò. Ou te di m yon zanmi, men sa e zanmi fi ye la? M pa t rele w pou m fè anpil bri ansanm avè w non. Ma chérie, bon bagay sa. Frè m, se pa anyen non men, e alèz nou alèz sèlman, e ti sòti. Ou ka ban m yon ti chans. Non monchè frè m, e pa anyen menn, m pa wè poukisa ou pral gen pwoblèm avèk madanm ou pou sa, paske se pa t nan anyen li te ye menn. Se jan alèz nou alèz, m te pase kote l lan, men ou pa t la, li di m konsa frè m li t ap mete m sou wout la menn, se pa, m pa, e pa anyen frè m. Manman m mèt tande m, la pa gen pwoblèm. Mwen, madanm mwen, mwen konn ki wòl pou m jwe. Kèt mesye, sa m ap fè la? M p ap kite sa konsa non. Dayè m te deja renmen fanm nan deja, m ap pouse l vini, fò m wè sa l pral fè. Ou wè sa yo? Sa e sa yo m te pran ansanm avè l la. Sa yo m t achte pou ou a, y ap rete pou lè yon lòt moun vin zanmi w mèt ale. Talè Chama. Yo, frè m, mèsi anpil wi frè m. Wi. M t ap tann sa nan men w, ou pa t janm fè sa. M te te ou oubyen m te te pa ba w pou w vin di m mèsi a. Ou mèt ale avè l. Yo, e pa jodi a m ap tann sa. M gen plis ke 2 zan frè m. A men ok, mèt ale. Mèsi tande frè m. Anben fè vit soti nan ti tèt kay m lan pou mwen la. Ale, nou mèt ale. Lè m di w sa ou pran kou wi, 2 zan ou gen w ap pran kou. Anndan gen anpil chalè, se depi maten, kòk la fè kanpe la, te pran yon chèz, te met bagay yo anndan, m ap chita yon chèz pou chita. Apre sa, ou p ap bwè anyen paske moun nan se yon chalè, ou p ap bwè anyen. E veye pou pa sou wi, paske bagay sa li fredi anpil. Apre sa, kòman mari w la fè enbesil konsa? Li pa menm poze w kesyon, l tou mete w deyò konsa. Franchman mesye, ji a ta bon di wi. Oh, cheri e jwe m t ap jwe. Kòman misye fè konn kay mwen? Kòman l fè konn kay ou? Fè vit pran, fè vit pran ti valiz la mwen cheri nan jwèt m te ye. Gad frekan misye mesye. Bon ou fin mete l deyò kounya ou vin di madanm ou vin chèche l. Ou pa wont menm? An nou pa e mwen ki te mete l deyò, èske e pa mwen ki vin chèche l? M te di w mennen li ban m. Monchè pran ti valiz la pou mwen m ale. Yo, ou sanwont anpil wi papa. Pran valiz la pou mwen m ale, aprè sa m ap antre pran l wi. Antouka menm jan w te voye l atè a men grimas ou tande frè m. Cheri e jwe m t ap jwe. Madanm mari m nan oh. Ou sanwont anpil wi frè.